Hello hello fanatik mwen yo kijan nou ye depi nou wè vizaj la nou gentan wè se Stonji. Ti Milio gang. Lè wap viv, fò toujou konn sak pou ou. Bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou deja wè se Mood 509 ki nan kay la. Videyo mwen pote pou nou jodi a, jan nap gade nan tit la, mwen pral pale nou de jèn trapè sa ki se Moniman. Nan videyo sa wap konnen ki pakou li fè nan mouvman trap la e kijan li fè rive la. Map diw pa ale, gade videyo a jis a la fen. Si se yon nouvo sou chanèl la, abòne, like, peze bouton notifikasyon an paske sou chanèl sa nou pral jwenn anpil enfo de lòt atis yo. San m pap ajoute anyen ankò, nou prale dirèk nan videyo a. Pou m kòmanse, Lutis Djoulinsky ke tout moun konnen sou non atis li Moniman. Atis la pa bay enfo de fanmiy li, men li se moun Sen Lwi di Nò. Li fèt nan yon zòn ki rele Bèje. Nan moman n ap pale la, li gen 23 zan. Moniman fè pati yon gwoup trap ki rele TJKT. Atis la fè konnen li antre nan domèn trap la depi an 2016. Premye mizik li te fè se yon feat li menm ak Amsick ki se Valide. Atis la sòti plizyè mizik ak gwoup trap li a ki se TJKT. Jou ki te 7 out 2022 a, atis la te fè sòti yon mixtape ki titre sou When My Day. Li gen 8 mizik sou li. San m pa ajoute anyen ankò, m ap ba w koute youn nan mizik ki te fè pati mixtape la, ki se Fake Friend. E fake friend yo ye, move zanmi yo ye. E fake friend yo ye, e fo zanmi yo ye. Si w anvi tande lòt mizik yo, m ap kite lyen chanèl la nan deskripsyon videyo a. Atis la gen yon nouvo pwojè ke l ap travay sou li k ap sòti 10 mas 2023 a, k ap titre sou Fuck Life. Li kenbe pwason li pa kenbe dlo pou pase swaf. Yon jou m ap bon. Si videyo a te rive sou ou, kite yon mo nan espas kòmantè la pou atis la. Se la mwen mete yon fen nan videyo a, abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l pou lòt moun ka wè l. N ap wè nan yon lòt videyo ankò, Snosh.